Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se James Messager an. Jodi a, m gon ti mesaj pou nou. Pran san nou pou nou tande m, pou nou konprann sa m pral di a. Mwen menm pèsonèlman, le pli souvan m toujou di ke pa gen yon kote m ye, m p ap briye, pa gen yon kote m ye, m p ap parèt, pa gen yon kote m ye, sa m bezwen fè a pou m pa fè l. Lè m di sa, gen moun ki panse se paske m soumoun, se paske m awogan, se paske m afre, ou ka di l nenpòt jan l ye, but se pa vre ditou. Li tou senpleman redwi avèk yon sèl mo oubyen yon sèl bagay ki se mantalite ou. Depi w kwè nan tèt ou, depi w kwè nan travay di, ebyen pa gen yon kote w ye, sa w bezwen fè a pou w pa fè l. M gen 2 egzanp trè klè m pral pran ansanm avèk nou. Nou gen egzanp yon èg. Yo di yon èg se bèt ki dirije tout lòt zwazo yo. Ok, senp. N ap kanpe la. Nou gen yon lòt egzanp ankò. Lyon, yon lyon. Yo di ke yon lyon is the king of the jungle. Lyon an se li menm ki dirije tout lòt bèt yo. Lyon se li menm ki se wa. Men ann serye. Yon lyon pa pi gwo, yon lyon pa pi entèlijan, li pa pi rapid, lyon an pa pi smart, lyon an pa pi anyen pase an pakèt lòt bèt, men kòman fè se li menm ki dirije, kòman fè se li menm ke tout lòt bèt yo pè? Ok? Lè yon elefan wè yon lyon, lè yon jiraf, lè nenpòt lòt bèt yo wè yon lyon, kè l sote, l ap chèche kote pou l kouri. Oubyen pou l. Kache. But otomatikman, lè yon lyon wè yon elefan, lè l wè nenpòt lòt bèt la, li di, a bon, m gon manje nan men m. Lyon an di konsa, jodi a m gen breakfast, jodi a m genyen lunch, m genyen dinner. So, se jis mantalite lyon an ki konsa. Ok? Ou menm tou fè menm jan, eseye fè menm jan. Depi w kwè nan travay di, ou kwè nan tèt ou, ou gen yon mantalite de leadership, yon mantalite ke pou rive, ou gen yon espri de pozitivite, ebyen, wout la ka long se vre, sa w ap fè a ou ka pran pil tan ladan l, but m garanti w w ap rive, paske mantalite w diferan ansanm avèk lòt moun yo, ou pa yon follower, ou se yon leader. Yon lyon se yon leader. Ou menm tou, eseye aji menm jan, eseye travay menm jan, eseye panse menm jan, fè mantalite w diferan ansanm avèk lòt moun yo. Pa okipe moun k ap di w se soumoun, pa okipe moun k ap di w se awogan, but se pa sa ditou. W ap itilize sajès ou, pandansetan ou gen yon lòt mantalite diferan, yon lòt panse diferan, ansanm avèk yon pakèt lòt moun. Menm si moun nan te pi wo, li te pi gwo, li te pi edike, li te nenpòt sa l te ye a, w ap parèt kanmenm. M renmen nou anpil, m ale n ap kwaze ankò.